antanke Jakmelyen, natif natal, ansyen majistra vil Jakmèl, lè w ap gade Jakmèl depi anviwon 3 zan san kouran, kisa l di w? Bon, kouran an se yon pwoblèm ki grav. E lè n ap fè manifestasyon, fò n fè manifestasyon pi eklere. Kouman w fè w ap fè yon manifestasyon, ou kraze 300 kontè? Ou vòlè tout fil nan vil la. Kouman yo pral ba w kouran? Ou bezwen yon kontè, ou nan yon peyi pòv. Ou bezwen yon kontè, yo fè w fè 3 mwa pou jwenn li, ou peye l, yo fè w fè 3 mwa. W ap fè manifestasyon, w al kraze EDH. Ti tenten EDH ki gen, w al kraze l. Kontè, ou pase nan tout vil la, w kraze 300 kontè. Kounye a la, ou vin gen yon pwoblèm gaz ki pa ka sot Pòtoprens pou l vini. Gen plizyè pwoblèm, zafè m di w se yon kesyon an pwofondè. Se yon kesyon m pa ta ka reponn, men pa jantiyès, m eseye reponn ou li, paske m pa ka reponn li. Moun ki pou reponn kesyon sa a, se le gouvernement, se le prezidan, se premye minis. Men m kapab awode li pou m di w m se yon nèg de la pwovens. Pou yo vin ak gaz la la, dayè gaz la te yon epòk 1 milyon 500 mil goud pou te vin yon kamyon. Kounye a l 4 milyon de goud. Donk kounye a yo pral oblije adapte li pou yo monte kouran an. Monte kouran an sou kiyès? Sou ki moun? Èske n ap travay? Nou p ap travay. Èske pèp la ap travay? Pèp la p ap travay. Kote l pral jwenn kòb pou l peye kouran 500, 700, 1000 dola? Gen moun ki fè 3 mwa l pa gen 1000 dola. Li fè 4 mwa l pa gen 1000 dola. Donk tout sa se de pwoblèm anblematik e se de pwoblèm estriktirèl e se de pwoblèm stabilite. Paske m ap tounen rapidman pou m di w si gen stabilite, gon pakèt moun k ap ki la a, ki p ap fè anyen dèyè a la, se mendèv yo ye. Lè y al Sendomeng ki sa y al fè? Y al sou chantye, y al fè sesi, y al fè sela. Donk, si Ayiti genyen, gen nèg la kouran l 1000 dola l p ap deranje l. Paske l ap fè 7000 dola le mwa. Men lè w gen nèg dèyè la, fanm ak gason k dèyè la, ki p ap travay menm pou 2000 dola, pa ka vin travay, ki fini lekòl, sa k pa fini, sa k fini. Bon, sa k fini yo gen diplòm nan men yo pa ka travay. Donk, stabilite pou n pwone. M pa ka di w anyen pi pwofon. Paske gaz Dèlko a, misye ap kraze bagay la. Donk, se sa sèlman m ka reponn ou. Se yon kesyon prezidansyèl. Se yon kesyon deta ou poze mwen. Mèsi.